polisye, se pou nou met zam atè, pou nou chanje peyi a, sistèm nèg pouri sa yo pou nou kouri dèyè yo. E pa nèg sa yo ki bandi non. Nèg sa, ban m di w, kòmandan, nèg sa yo pa konn vwayaje menn. Nèg sa yo pa konn al Sendomeng. Yo pa gen paspò pou yo vwayaje. Zam yo kote yo sòti mesye? Yo, patnè k ap pale a, kiyès ki kòmandan? Ou di yo kòmandan, kiyès ki kòmandan? Bon, nèg a di polisye li ye menn, e kòmandan li ye nèt menn. Nèg a, mwen menm m pa ka di l. Se vòlè ki a kagoul la. Bon, e ou ka edi fò monchè. Yo, si e polisye w ye menn, kit ou pa t yon polisye, depi m wè inifòm Ayiti menn, se yon polisye m respekte l pase nèg a e pi gwo travay. Polisye Ayiti menn, e yo fè pi gwo travay ki pran plis desepsyon. Polisye Ayiti se pi gwo travay y ap fè. Yo pa travay, yo pa travay yo fè a yo pa touche pou li menn. Yo, yo, Se yon sèvis y ap rann peyi a menn. Ban m di w, ban m di misye. Ban m di misye yon bagay. Polisye a, polisye a, m di w a, m te gon kouzen m. M te gon kouzen m menn ki te nan mouda e Martelly menn. Misye rele Yonel baz. Yo te tire misye nan je. M pa konn si nou konn istwa sa mesye. Misye se nèg Grandedine. Mwen menm chak jou map pran live sa pou misye e fòm kwaze a misye kanmenm. Ya map kwaze a misye. Pa gen kote misye sa gen pou l fini mesye, sa pou l fini. Ki pwoblèm gen ansanm avè nou? Ou konn ki pwoblèm gen ansanm avè nou? Mafya, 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 mafya. Mafya ranse nèg la pran menn. Ranse nèg la pran se. Nèg la gen bòt 6 pitit e 7 pitit menn. M pa gen pwoblèm a misye. Bon, m di sa m ap fè misye deja. M pa gen pwoblèm a misye. Bon, ki pwoblèm m gen ansanm avèk polisye Ayiti yo? Raymond. Vilaj de Dye fè lapè. Ou pa tande kote yo di konsa, ah, se Vilaj de Dye fè lapè, wi. Yo pap janm di sa. Ban m di w, kòmandan polisye a, m ap, m ap pale. Wè li, ban m di w. Si w gen dirijan lakay ou vre, wè Vilaj de Dye, li gen konben tan yo bloke, Matisan bloke? Si w te gen yon bon leta nan peyi w la, pandan nèg yo fè lapè, ou konn sa yo t ap fè? Yo t ap chache dè moun antre nan vilaj yo, Matisan, fè yon reyinyon a nèg sa yo, ofri yo dè bagay ki ka bon pou yo, pou yo ka depoze zam. Pou leta sezi lapè a menn. Leta p ap travay Ayiti menn. Nèg yo plis wè pou yo fè yon kòb bay nèg yo, tankou pou yo met, wè, ban m di w, nèg yo plis renmen lè peyi a cho, yo antre plis lajan, yo gen plis kontwòl, zam antre plis, yo fè plis kòb nan dwàn yo menn. Tout tan peyi a cho pou yo, nèg gwo palto yo, yo santi peyi a pi byen, peyi a pi byen mache pou yo. Pou nou menm ti malere ki sot nan katye popilè yo, malere k ap mouri yo, e pou nou l pa bon menn. Mwen menm ou menm polisye ki sot nan menm zantray avè m yo, e nou menm k ap mouri. Gran nèg yo pa konn anyen, yo kontan pase e lè sa yo pase dil yo pi byen menn, lè peyi a bloke menn. Tande, tande, tande mesye, m pa gen pwoblèm avèk nèg yo, m pa gen pwoblèm avèk bandi yo. Apa lanmò 100 jou anraje li menm. M pa gen pwoblèm a bandi yo, mesye, men e nèg ki ba nou zam yo, se nan se yo nan bouda yo pou n ale. Non, ban m di w, gran bòs, ban m di w yon bagay. Premyèman, ban m di w, lè w ap touye yon, lè w ap touye yon koulèv, e tèt koulèv la pou touye anvan, pase si w ap bat koulèv la nan ke, li ka toujou ale pase souf li toujou la. Nou menm ki polisye, pase gen de enfòmasyon nou pran, nou pran enfòmasyon ke nèg sa yo gen zam nan men yo a, n al chache kote, kote nèg kot zam yo ap sòti nan dwàn yo, bat pou nou mete yon bon sekirite nan dwàn yo, lè zam yo vini, zam yo aletranje yo sòti, yo pa fèt Ayiti menn. Ban m yon zam ki gen yon seri kòm polisye yo ye ou yon zam ki nan men w, li gen yon seri Ayiti ladan l. Yo mete l! Ayiti pa pwodui zam menn. Kot zam yo pase mesye? Fwontyè yo mesye! Nou gen yon lame, nou di nou gen yon lame. Poukisa nou pa chita nan lapolis la, met lame yo nan fwontyè yo, nan dwàn yo menn, pou nou fè yon travay menn. Pou nèg, nèg, w konprann? Pou nou gen sitirè, pou nou desitirè bagay sa yo menn. Kot nèg yo jwenn bal y ap tire yo fè nenpòt gade ou menm ki polisye lè nèg la ap fè gè li ka fè nenpòt mwa l ap tire bal kote l jwenn bal yo e si Ayiti pwodui zam bal grenn bal menn kote yo pase frè m. Yo banm mosyon mosyon kolonn sa yo e grenn pwa nou yo pou nou. Bon mosyon mesye. Mesye kouman nou ye la. Yo sa e grenn pwa yo pou nou. Monchè sa map swiv la la mesye. Misye pa yon polisye vre. Si misye te yon polisye, misye tap jere tèt li nan yon fason li pa tap pale konsa. Paske lapolis la mande fon pase men ladann. M konprann fristrasyon misye, men misye pa yon polisye. Wè polisye a, li pa tap janm pale konsa. Paske misye konnen ke lap nan menm bakòp a nenpòt ki moun. Ou pa konn ki moun kap trèt ou. Paske nèg Ayiti, moun grangou pa pote zam. Nèg ou te ap di. Nèg moun grangou pa pote zam. Wè m ap travay pou ski pou peyi m mesye. Kèlkeswa m mouri m byen mouri. Non, tande frè pa m, ou travay pou peyi w wi men. Ou pa janm travay pou peyi w baz. Travay pou peyi w men. Gade, se, apa yon doum ou bezwen fè degoute sou, poze w. Ban m di w, wè nèg wè nèg w ap trete vòlè yo, nèg la pa janm vòlè vre. Kiyès ki pote zam ba li? Men e menm polisye ankò k ap pote, e menm nèg ki nan menm bakòp ansanm avè w k ap pote zam bay nèg yo. Imajine ke w ap trete nèg la, w ap trete nou tout, tout moun ki moute sou la se bandi, se si, se lòt bò, e pa vre. Kote m ka di w plis bandi ke nou menm ki pote, ke nèg ki pote zam yo. Pase nèg la li menm menm. Yo, ou wè yon nèg k ap joure yon polisye, k ap joure polisye se la k ap itil yon peyi. Polisye yo plis bandi. Yo fò mesye. Baz, m pral di w. Bon, kòm ou pa polisye vre, wè si w te polisye, m t ap gentan, m t ap wè depi sou pale w. Men si fistraksyon, men si w ta gen nenpòt pwoblèm, ou ta gen fistraksyon, ou pa t ap janm pale konsa. Pase fò w pwoteje tèt ou. Kote w ap wè. Frè m pa gen anyen frè. Monchè m pral di w, kote w ap sèvi, ou pa sipoze kote, kote w ap manje, ou pa sipoze pale mal. Kè sa, mwen m pa nan manje a nan bandi non. Banm di w, misye ka, banm di w, misye ka pale nenpòt fason, nenpòt jan l vle. Men m konnen m ap jwenn avè l anndan vilaj de Dye. Non. M pa pale a misye ankò. Ki moun sa? M nèg misye deja. Mesye sa gen pou fini, talè. Sa gen pou fini mesye. Misye pa yon polisye, misye pa yon polisye. Fò n fon ti, si yon moun ap pale, kite l pale, lè l fin pale nou pran mosyon. Mesye, banm di nou yon bagay mesye. Ok, banm di nou yon bagay mesye. Mesye, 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 banm di nou yon bagay. Nou mèt poze. Ou konn ki pwoblèm m gen avèk nèg sa yo menn? Nèg sa yo menn yo visye, yo engra, yo ti vòlè. E ti poul nou menm m toujou di nou sa ti poul nou ye. Mwen sa m ta. M toujou di nou sèl bagay, ti poul nou ye. Mwen sa m ta renmen, m ta renmen nou tout nèt depoze lèzam. Yeah man. Paske m ta renmen peyi a mache, peyi a vin nòmal. Non monchè, tande, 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 tande. Nèg sa pa gen afè pou depoze lèzam. Yo pa fè depoze lèzam, se tchwe yo. Tchwe yo. Tchwe vòlè yo. Non, banm di w man. E pa pwoblèm Vilaj de Dye, e pa sèl Vilaj de Dye ki kenbe zam. Lè mèt di Ayiti menn pouri menn, ou konprann? Nou menm nou ka fè lapè, men se pou tout bandi met tèt ansanm, nou fè lapè epi nou fè yon revolisyon pou nou chanje peyi a menn. Yo, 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 mesye, mesye, tande, tande baz. Si nèg yo ap travay vre, depi se nèg ki senatè, depite Ayiti, se pou nèg yo tap mache pran yo, fè kòb avè yo, kidnape yo tou. Paske se nèg sa yo ki kraze peyi a menn. Ansyen prezidan Martelly, e nèg sa yo ki kraze peyi a, nèg sa yo, depi wè mesye si nou kidnape yonn nan nèg sa yo, mwen map di pi bèl kidnapin nou fè, nou tankou moun ki sot nan menm zòn avè nou an nou envite yo. Paske se nèg sa yo ki kraze peyi a jounen jodi a pouri jèn menn. Non fò pale bro. Sou gon fristrasyon fò pale. Ok, rese tande mesye, rese tande. DG polis la, DG polis la, li gentan anonse Tonad 1. Paske e kò gang Vitelòm nan yo byen kraze la. Lè yo fin kraze kò gang Vitelòm nan nou pral nan mouda nèg sa yo, Vilaj de Dye a. E pa sak, e pa sak pwoblèm peyi a menm. E pa sak pwob, bon. E sa m te pale. Banm di w, yo, banm di w, kòmandan, banm di w bagay. M pa konn si se kòmandan w ye vre, se pa kòmandan. Banm di w, wè mwen m ap viv Etazini, menm si w ta bare yon nèg ki vòlè, ou jwenn li a zam nan men l, yo pa ka touye l. Depi wè, si w touye vòlè a, kenpòt nèg k ap viv Etazini l ap di w sa. Si w touye vòlè a, ou gen plis tan prizon w ap pran ke moun ki vòlè a. Nèg sa yo se tiye pou yo tiye yo. Ou pa konnen sa yo bezwen nèg sa yo. Banm di w, si w te gen peyi menn, si w te yon polisye vre, menm m pa konn sa w t ap fè. Nèg sa yo, nèg ki ou jwenn a zam nan, nou t ap fè 2 prizon. Nou mete 2 enfòmasyon, metye pou nèg yo aprann anndan prizon sa a. Lè nèg la sòti, li tou gen yon metye nan men l. Leta bay nèg la yon diplòm anndan, li tou gen yon metye nan men l. Nèg sa a, lè l vin sòti, kounye a li pral lage zam nan, li pral wè li gen yon lòt vi. Li pa pral manyen zam ankò. Epi nou ap chanje sistèm peyi a tou. E pa vòlè sa ye. Mesye sa gen pou l fini. Sa gen pou l fini mesye. Misye pa polisye vre. Sa pou fini. Sa gen pou l fini. Misye pa polisye mesye. Misye pa polisye. Sa gen pou l fini mesye. Misye pa polisye. Misye pa polisye. Misye yon polisye mwen. Non misye pa polisye monchè. Misye fristre. Misye fristre. Sa gen pou l fini mesye. Konprann? Respektan mesye. Wi l ap fini. L ap fini. Ban m di w ok, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Kijan w ap santi w ou se yon polisye pa vre? Nou kenbe w la ok kounya n ap fè w depale. Kòman w ap santi w kounye a? Polisye parèy mwen ap vin pran m. Anba nou sa yo ta fè. Oh, bèl peyi, bèl peyi, bèl peyi. Polisye parèy mwen pa vre? Poukisa, poukisa, poukisa kou dènyèman la avan yè la, nou pral nan gè pa vre? Yo mande, yo mande nou zam wi, nou di konsa nou ouvri bouch nou di konsa pa gen zam. Poukisa nou te di sa? Polisye ki te mouri lòt lòt jou la. Hein? Wap pale wi, wap pale wi, pale, pale pou yo tande w wi kolòn. Bon, tann, tann, m di w nèg sa yo e ti vòlè nèg sa yo wi menn. Nèg yo nan gè wi. Ti vòlè, ti vòlè, ti vòlè. Mwen, pi la, pi la, pi la, m poze misye menm kesyon sa. Tande, w ap tande frè m? Yeah. Avan yè nou pral nou pral nan misyon, e pa vre? Yo mande nou zam. Yo mande nou ranfò. Pou sa nou menm tou nou se polisye, pou sa nou pa t voye zam ale? Nou di konsa nou pa gen zam. Tandiske nou plen zam anndan. Pou sa nou te fè sa? Se, nou gen nou gen polisye, lòt polisye ki asosye avè nou. E pa sa ki nan gang, ki nan gang avè nou. Yo, yo, ban m di misye yon bagay. Ban m di w, kòman polisye, kòmandan polisye a. Kòmandan polisye a, ban m di w bagay. E si w poko janm tande mizik Izo? Yo, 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 kite misye pale. Ki bagay vòlè misye ap pale la? Ok, ok. Tande, si w se yon nèg ou t ap panse ou se polisye, m kwè w t ap tande mizik misye. Kòm yon nèg, yon grenn nèg ki gen talan konsa menn. Kite misye pale baz. Kite misye pale sa m di w menn. Kite nèg la pale. Yo, yon nèg, ok, ki polisye, li p ap janm nan gang avèk bandi. E pa sa m te di w frè m. E pa sa m di w. Tande sa m di w la ankò. Mwen di w tou dènyèman la nou pral nan misyon, pa vre? Yo mande nou zam, yo mande nou ranfò. Yo, mafya, mafya, mafya wap fin mesye. Nou pap fin di, nou pap fin, nou pap di yon akademisyen, ok, yon vrè akademisyen li pap janm antre nan jan de aktivite sa yo, ok. Bon love wi baz. E ti vòlè ti grangou yo ye. Men m pa okipe nou mesye, mwen m toujou di nou sa. Wè Vila de Dye fè lapè, Se sa map di nou pa mache pa mache kwochi wè depi nou kwaze avè nou map tiye nou nou te mèt 20 nèg map tiye nou grenn an grenn e ti vòlè nou m toujou di nou sa e ti Manje chen manje chen nou ye manje chen. Konprann ou wè nou tèlman mal ou wè nou tèlman mal nou mouri la chen kap manje nou wi tèlman nou mal wi manje chen se chen kap manje nou. Manje chen. Se ti peyi m nan. Se peyi m nan. Non banm di mesye, banm di mesye e se pa se pa chen kap manje nèg yo, an nou di se tèt sous la ki sal ki koz kòmsi tout anba sous la sal nèt, èske nou konprann? Donk imedyatman tèt sous la netwaye, èske w panse, èske w panse, èske w wè. Yo, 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 bon di w bagay man. So, m panse ke si peyi m te ofri m yon bagay, se pa sa m tap chwazi fè man. Vòlè k nan kò nou. Gen travay pou nou fè. Imajine w baz, pitit Men non, banm di w bagay. Ok, banm di w. M ta jwenn yon kòb, yon sachè dlo m achte m pwomennen nan lari a. Banm di w. Ok, banm di w yon bagay ki senp. Banm di w yon bagay ki senp. Mwen, m son jèn. Ok, mwen gen 5 an depi m tèmine etid klasik mwen. M pase 2 zan a linivèsite. Men apa de konjonkti peyi an, li koz m pa ka fè m pa ka fè kontinite an avèk etid inivèsitè mwen an. Donk, mwen menm, men m chache yon bagay ke m fè kanmenm. Ok, m jwenn yon grenn jounen mason, m fè l. M jwenn lòt m jwenn lòt aktivite, mwen just fè l. M pa ret gade. Ban m di w, avan w di, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay ki senp. Avan menm ke ou di peyi an pa ofri w anyen, ou menm se kisa ou gen pou ofri l tou? Se ofri tèt ou ba peyi an epi aprè, paske ban m di w, peyi an rete peyi, se ou menm ki pou kreye, ok. Espas la rete li ne, li, ban m di w, m pa kache di nou mesye, wè Ayiti, Ayiti vyèj, Ayiti pa gen 3 kay, Ayiti pa gen 3 aktivite vrèman ladann. Donk, si ke m ap kreye, ou menm ou prè pou kreye, se kreye pou nou kreye, ok. Lè w gen 5 goud, lè w gen 5 goud ou chwazi miltipliye l pa 2, ok. Se sa, fòk nou aprann soufri, se soufrans li ye, ok. Menm yon fi, ban m di w, menm yon fi, ban m di w yon bagay, ban m di w, ok, atann mwen, atann mwen. Menm yon fi ke w genyen w ap koutize, si w pa soufri pou fi an, fi an p ap ka renmen avè w. Èske w konprann sa m vle di w lan? Donk, anfèt, se sa, se kisa ou ofri l, epi aprè, w ap wè ke li ofri w. Menm fi an tou, si ke ou pa prè pou ofri fi an, ou pa prè kòmsi pou mete de, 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 kòman nou ka di sa, de pwomès, ou fè fi a de pwomès mèt la, jis pou eksplwate l, ou p ap ka eksplwate l. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou mèt pa t renmen l, ke w te renmen l, ke w pa t renmen l, se sa li ye, se yon bagay ki senp, mesye. Wè anndan Vila de Dye, tout polisye alèz avè nou. Ok. Tout se ti grangou, tout se ti. Ou tande kouman yap blaze polisye. Men se yo menm ki koz, se yo menm ki koz wap di sa. Se yo ki koz wap di sa. E konsa nou ye vre. Ou konprann? Wè dimanch ki sot pase la. Li te konnen nou te kidnape yon polis. Li konnen. Li konnen men li pa pale. Ou konprann? Ou konn premye bagay ki sa misye di? Li bezwen kòb. L ap kite lapolis li vin nan bandi. Misye konnen. Polisye a konnen, li konn kiyès li ye. Li konn de kiyès m ap pale. Men m p ap nonmen non polisye a. Kidonk, mwen pa gen pwoblèm ansanm avè nou. M vle fè nou konprann sa, mesye. Wè bandi a, yon moun menm jan avè nou li ye, mesye. Wè sa k nan vizaj mwen la, se pa chak jou m anvi mete l, pa mwen ki ta vle mete l. Men nou pa met nan tèt nou e nou menm ki pwoblèm peyi a. Nou toujou ap di konsa e bandi ki pwoblèm peyi a, manti. Vòlè, gang lan e an mitan nou l ye, nan lapolis la l ye. M dakò, banm di w, banm di w, banm di w cheri, banm di w, m dakò avè w, m dakò avèk ou. Se pa rapò de divizyon ki genyen an, ok, nan wo kòmandman lapolis lan ki koz kòmsi tout bagay sa yo rive la, èske w konprann? Paske banm di w, si ke polisye yo pa t ap kole pye se avèk ou, ou pa t ap janm ka oze di sa paske se yon derespektan li ye, ok, pou, non, se yon derespektan li ye, ok, banm di w, banm di w, tande, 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 tande. On ti silans, banm di l ankò. Danje a, danje a, piga w tape ekran pandan w anlè a. M ka konprann ou bezwen plis moun swiv live la, men pandan w ap tape ekran, w ap desann live la. Eskize m si m di w sa. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sèl tape pou sa. Bon, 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 Yes. Danje a, mwen renmen non sa anpil. Bon di w man, so, sa w ap di a la, èske se yon avoka w ye? Di m, m pa konnen. Ou vin fè avoka polisye a. Non, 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 banm di w. Ok, èske w dakò, èske w dakò ak tout sa misye ap di yo la menn? Misye ap tout moun ti vòlè bagay. Rikòs, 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 Rikòs. Banm di w yon bagay, banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. Mafya, ok, mafya, banm di w yon bagay. M pa fè avoka. Nou jis ap pale, banm di w, ou wè toutotan ke lòske nou gen yon, kòman m te ka di sa, nou gen yon sijè devan nou ke n ap trete, depi ou pa ka bay fil dide vrè an, se ke ou pa ka bay vrè reyalite an, se erè w ap fè. Nou jis ale dirèk. Bon, ti kòl videyo. Pouki m nan espas kote m ye an nou pap ou pap ka wè ou pap ka wè vizaj mwen vrèman. Yo pa wè pou yo te lè w pran yo pa wè pou yo te pale non yo pa pou yo te pale non. Yo m pa fè reyaksyon baz pa mwen pa pou gason an. Pardon? Yo te pale non mesye lè w pran yo pa wè pou yo te pale non. M pa fè lache m ap mwen pa pou gason men. Lè w pran yo lage yo kòs kase tèt yo. Oh yo talè talè. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm pou w vin pran nou non. Men, wè sa k pi fasil pou n ta fè a, nou p ap ka fè l. Ou konprann? E sa k pi popilè pou nou an, nou p ap ka fè l. Paske mesye, imajine nou se lapolis vrèman. Ann fon lojik, nou se lapolis. Poukisa vire tounen n ap rele Izo nan telefòn? N ap rele Manno? Poukisa nou se lapolis? Poukisa vire tounen n ap rele nèg yo? Men gon bagay mesye, nou pa ka jeneralize l tou. Non, tande, tande, non, avèk lapolis la m ap pale, avèk polis la m ap pale. Non, sa ka rive, tande, sa ka rive, gen lòt polisye, Sa ka rive. Tande, gen lòt polisye ki nan gang, ki bezwen kòb pou yo peye kay yo, pou yo peye kay yo, pou yo mete Men nou menm ki nan lapolis la, ok, pou nou pa gen kòb, nou p ap travay. Ou wè jan nou toujou fè kidnapè n ap fè. Poukisa n ap. Bay sa, bay sa m fè mesye toujou. Yo m pa bandi tande papa. Hein? M ap pale avè w, se polisye m ap pale avè w. Ou pa bandi bro. E pa vre? Manti monchè, ou pa ka rive, ou pa ka, e ou ki te di m rele mafya, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka relax kounya bro. Non, m gentan pran foto misye, m gentan pran foto misye. Yo, ou son polisye vrèman, ou konprann? Yeah. Yo, misye on polisye li ye, m sot swiv li bro. Misye on polisye li ye tout bon. Yeah, ou gen foto misye deja, ou son polisye baz. Yo, I don't care man, I don't care. So, imajine w man, Ayiti pa bon, m son bòl Ayiti bon foto m man. Vin pran m nou yo, vin pran m New Jersey man. Men gèt man, man. Ou son polisye, ou son polisye. Men lè ki nan fè bay ti grangou, ti vòlè nou, pa mete Vila de Dye ladan. Ou pa nou fè la. Yo vin pran m New Jersey. Èske ou pa wè sa? Wè lè w ap arete m, kote pou ban m souflèt la, wè figi sa k pi gwo a, la pou tape m anvan. Jou wè m Ayiti, mwen frèt mwen. Yo, se pa konsa non men, mesye, mesye banm di nou sa mesye. Gen polisye ki nan gang menm jan avè nou. Men se pa tout. Yeah. Yo, bon, non men, ou byen di, nou menm jan avè nou. Ou ladann. W ap byen pale la, wi. W ap byen pale la, wi. M son nèg, m pa janm nan asosye a bandi. M pa janm nan greda a bandi mwen menm. Depi m wè nèg la, Alèz, m konprann sa. Ok, gen polisye ki nan asosye, m pa nan asosye a bandi mwen menm. Nou nan live la, nou nan live la, ok, m tande n ap pale, se bandi nou ye, ok, mwen m ka pote opinyon pou nou, mesye, pou nou te ka chanje lapè, pou nou ka bay peyi yon chans. Paske peyi a li pou mwen, li pou nou tou. Ou wè sa? M al moutre w kolòn. M al moutre w bagay. Paske, ban m di nou yon bagay, mesye. Mwen menm, m t ap etidye Pòtoprens. Ok? M pa ka al Ayiti, baz. Mesye, m t ap etidye Pòtoprens. M t ap etidye Kanado Teknik. Men akoz de konjonkti peyi an, mesye, m pa ka rive, m pa ka kontinye non, m pa ka fè kontinwite an, èske w konprann? Paske, y ap, y ap, non. Yo, oya, oya. Men. Oya, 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 ban m yon opsyon tou piti. Ou konnen live la m fè l, m fè yon live kòmsi tout moun gen chans. Ye. Misye mande padon trop men. Banm di yon pawòl weya weya. Misye ou konn live sa m fè l, m pa fè l li pa gen limit. Sèl masisi m pa pran nan live sa. Ou konn sa? Sa vle di depi ou gen fristrasyon, ou ka vin degaje l la. Sa vle di misye annik just gade l li di m Degaje l. Misye di m son bandi. Non, tande, si w la, si w la ou la ou nan fè pami an. Ou fè sosyete a, ou fè pami an. Ok? Se sa ki fè mwen di w ke. Mesye, yon bagay m anvi di la, mesye, yon bagay m anvi di la. Yeah. Paske gen anpil moun k ap monte nan live la, mesye, nou pa bandi, mesye. Wi, ou ka pale wi, bro. Wè, mesye, gen anpil nèg k ap monte nan live la, yo pa bandi, y ap di e bandi yo ye. Nèg sa ap met tèt yo nan pwoblèm, nèg sa yo menm menm ap met tèt yo nan pwoblèm. Wè, mesye, polis la, mesye, kote wè de nèg sa yo kanpe la, de sòlda yo. Gad jan itilize misye, misye polisye wi mesye. Men lòt nèg ki gen gwo magouy la la mesye, si nèg la pa bandi, nèg la pa ka ap torize nèg la ap di se bandi, ap di bandi ye, met tèt li nan pwoblèm, vin bagay nan peyi kot polis wè Ayiti yo kenbe l. Mwen, wè mwen m fèt isit Sendomeng, m pa janm Ayiti. M grandi isit, kounye a m gen 18 ane. Chak lè manman m di pral avè m Ayiti, m di m pa pral Ayiti paske jan m tande Ayiti ye Ayiti m al la, m pa pral lage tèt mwen nan lanfè sa. Ou konprann? Nou menm ayisyen, nou menm ayisyen kòm ras mwen, nou pa met tèt ansanm, si nou te met tèt ansanm peyi a pat ka janm la, yo pa pa gen pyès peyi ki ba, pa gen pyès peyi ki ba Ayiti valè non, poutèt kisa, poutèt bandi, poutèt polis kap. Ya, ya, se bandi sa yo, ya. Nou konprann mwen. Polis kap fè bagay mal, bandi, mwen wè m pa pale, m pa pale pou pou bandi, pou sèl bandi. Polis kap fè bagay mal paske e pa tout polis ki bon. E pa tout polis, tout sòlda Ayiti ki bon. Nou konprann mwen. Gen polis, gen polis ki bon, gen M pa konprann peyi sa menm mesye, m pa konprann peyi sa menm. Genlè m ap mouri m pa janm al konn peyi a menm. Mesye, mesye, mesye m ta swete non, mesye bandi yo. Mesye, bay peyi a yon chans. Ok. Paske, mesye, wè la, sa gen pou l fini. Sa gen pou l fini, mesye. Ok, mwen menm, mwen menm lè w ap di konsa bay peyi a yon chans, men sa m ap di w. Èske Vilaj de Dye pa fè lapè? Wi, wi, non, yo pa fè lapè vre, paske gen ti gang ki nan lari k ap fè kidnapin. Li pa vre, li pa vre. Manti, manti w ap fè. Yo di toujou gen ti men leve, toujou gen ti bagay k ap fèt Vilaj de Dye, èske e vre? Wè, li gen toujou ti vòlè. Ok, ok, ban m di w yon bagay. Imajine w, tande, ban m di w. Imajine w, kòm ou di w gen ti men leve k ap leve la, imajine w m lakay mwen la. E lakay mwen m ye la baz. Tande, e lakay mwen m ye la. Èske lòt, èske ti dan devan yo, èske ti dan devan yo la? Non, yo pa, ou pa konn kote yo, yo gaye. Y al fè ti vòlè yo. Non, baz la. Non, men pa gen sa. Sa w ap di a pa gen plas li la. Konn sa m vle di w la? Ou janm tande, ou janm tande Vilaj de Dye fè yon kidnapin? Oh, bon, se sa yo t ap fè, tankou yon lekòl yo te fè, monchè. Si yo kanpe, yo konn yo pou kanpe kounye a. Pa gen sa ankò. Pa gen sa ankò. Yo toujou ap fè. An ba ou bonswa avèk Bernadin. Bernadin, mwen gon Bernard, gon Bernard ki sa la, gon Bernadin. Manman, e sa pou di, e sa pou ouvri bouch pou di. Pa gen bagay sa ankò. Bernadin Verlus. Verlus. Kòman sa? Kiyès k ap fè lapè kounye a? E Vilaj de Dye k ap fè lapè kounye a? Kiyès k ap mennen kounye a? Vitelòm k ap mennen. Nou pa nan nou pa nan radyo pou n di konsa Vitelòm ap kraze peyi a wi. Tann mesye, sa gen pou l fini, sa gen pou l fini. Nan bouda, n ap fin nan Vitelòm, n ap vin nan pou, n ap vin nan nan n ap poze, n ap vin nan Lè w mouri, l ap fini. Bon, lapolis, bon, nou pa pou kouri, nou pa pou nou mawon. Yes, Vilaj de Dye. Nou pa pou nan mawon. N ap fouye gwo tou pou cha tonbe. N ap fouye gwo tou pou cha tonbe pou nou pran, pou nou vòlè, pou nou vòlè. Yo, ou gon kesyon, Bernadin. Bernadin, Bernadin, ou gon kesyon, ou gen, ou gon, ou gon kesyon pou chak, pou, m ap di, m ap rele tou de kòmandan, paske depi nèg la zam nan men m rele l kòmandan. Oh, non monchè, ou pa kab desann figi m, mete m avèk gang sa yo monchè, oh. Non monchè, ou pa ka rele tout de kòmandan. Ok. Chèf rele chèf. Ok, ok, ok. Ilegal, yonn ki ilegal, oh. Banm di nou yon ti bagay. Bernadin, èske w gen kesyon avèk polisye an oubyen bandi an? Banm di nou. Anfòm gras a Dye patnè m. Ya, nou tout se jèn, ayisyen nou ye. M ka konprann nèg yo kenbe zam nan. Vwala. Men, se sèl Ayiti pou yon nèg rete konsa epi pou ap manke polis dega konsa. Sèl sa k fè sa, se dirijan nou pa gen. Ou konprann? Si nou te gen dirijan, pa gen nèg ki te ka manke yon chèf dega. Menm jan yon moun, lè yon chèf fè yon moun abi tou, sa pa bon, men bandi pa t ap ka manke polis dega konsa. Epi bandi a moute do l ankò, Men nou pa gen dirijan, konprann? Se sa k fè tout bagay sa yo ap pase. Non, èske, m ap poze yon kesyon, èske live mwen fè a tou, li deranje sosyete a, paske m fè yon live pou gon antant, Non, gon lapè. ban m di w, se pa paske, mwen m toujou swiv, m pa konn moute. E pa paske l deranje sosyete a non. Ou ka wè opinyon moun nan. Men, yon bandi pa ka ap manke chèf dega konsa. Ou pa konprann? Non, èske m konsène? Èske, Depi se otorite, ou dwe respekte chèf la. Ou pa konprann? Pa gen peyi. Sa pa gen peyi ankò, se sa. Èske w konprann? Bandi ap trete lapolis. Se vre nou tout se chèf. Sitiyasyon peyi a. Si nèg sa yo te konn yon bagay, poukisa nèg yo k bay zam yo? Hein? Yo pa vire zam yo nan dèyè a nèg yo, boujwa yo, nèg politisyen yo. Kizè ti malere yo 122 ap touye ankò. Banm di yon bagay, Hein, Robinson. Banm di yon bagay, w ap tande m? Ya patron. W ap tande m baz? Non, non. Èske w konn Ayiti fè zam? Wi, m konn Ayiti. Èske w konnen li fè zam, sa m di w? Non. Ok, banm di w yon bagay. Zam ki nan men nou an, kote zam sa yo soti? Ebyen se sa menm. A letranje. Gang parèy nou yo k bay nou. Gang parèy nou. Vòlè parèy nou. E pa nou k pwoblèm nan. Moun ki pwoblèm e ti vòlè sa ki pwoblèm nan. Ti lapolis ki pwoblèm nan. Yo menm ki pwoblèm nan. Ou konprann? Sa k fè sa? Se yo menm ki pwoblèm. Nou menm bandi nou pa pwoblèm. Ok, banm, ok, ok. M gen yon kesyon, m gen yon kesyon pou ou espesyalman. Toko, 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 men kijan n ap fè l, Toko, n ap fè l an prensip, paske nou te konn fè l yon jan deja. Paske tout moun, gen anpil moun ki ap rele la. E Bernadin ap fin pale, n ap fin konkli a Bernadin pou n ka pran sitwayen sa. Wi, mesye. Fin konkli Bernadin. Ok. Non, nou pa bezwen joure. Ban m di w, Robinson, ban m di w yon bagay. Tankou la, imajine w, lè ou bloke Matisan, moun pa ka pase. Mwen se nèg Okap m ye. Sèt, m ka di m pa janm bezwen. Ou pa konprann? M pa janm bezwen Pòtoprens nan vi m. M ka di sa. Konprann? Men lè nou bloke wout sa yo, se pou nou y pi mal. Èske w konprann? M deja konnen nou pa moun Pòtoprens, nou pa fèt Pòtoprens. Se pou moun nan k soti andeyò a y pi mal. Lè l gen afè l, li bezwen al vann li Pòtoprens, li pa kapab. Vòlè sa yo pa vòlè Pòtoprens, yo pa nèg Pòtoprens. Vòlè sa yo pa nèg Pòtoprens. Ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay. Non. Ban m di yon bagay. Ok. Ok. Ban m di yon senp pawòl. E pou Robinson m ap voye mesaj la, but mwen m pap ba w nèg manti. M pral di w yon bagay trè saj. M ap rete non, paske m moute sou live la pou m ka ale. Sa m ap di a pou m ka ale. Mesye, ban m di nou yon bagay. Mesye, yo, nou gen fanmi mesye, nou gen manman, nou gen pitit mesye. Gon seri de bagay k ap pase, èske nou menm mesye, èske sa pa touche nou? Men sa m te kapab di lè m ap gade bagay sa yo Ayiti, bagay sa yo, yo, gen de pafwa m konn gade, m di kèt mesye, sa se yon bagay k ap gravi lespri m, k ap pike m menn. Yo, mesye, bagay yo, bagay yo melanje. Mesye, aprann padone, aprann, aprann reflechi. Se moun nou ye tou. Se menm san nou genyen, nou se Ayisyen. Paske sa k ap pase Ayiti yo, mesye, si nou tout met tèt nou ansanm bagay sa, nou ka ranje sa. Se konsa peyi a ye ankò. boujwa, an bann dyaspora, an bann vès bagay sa yo, k ap vre patati patata bagay sa. Mesye met tèt nou ansanm mesye pou nou chanje peyi a. Se tèt ansanm ki pa genyen wi. Ou wè kote m ye a la isi, depi w nan gwo bagay isi la nan peyi etranje, polis yo gentan parèt la, yo gentan pran grenn vòlè a, yo gentan pran grenn bandi a wi, rapid tout bagay gentan ranje wi. Mesye, met tèt nou ansanm pou nou gon peyi menm jan avèk tout peyi mesye, paske yo kritike nou twòp, menm nan travay yo pale nou mal. N al nan travay, n al de travay pou wè kòman y ap blan ap voye nou jete. Paske pa rapò de jan nap vann peyi a, video ap lage, blan ap ba nou imilyasyon nan peyi a, yo mal regade nou menn, yo, sa se wont li ye pou mwen mesye. Mesye met tèt nou ansanm, se moun nou ye tou mesye, nou tal lekòl menm si nou gen ladan nou pat fini, men nou tal lekòl nou te kanpe devan pwofesè kanmenm, nou te tande sa pwofesè tap di. Mesye bay peyi a yon chans mesye. Banm di yon bagay, wap tande m? Kòm ou di avè m ou ta pale, banm di yon bagay byen. Wap tande m? Wi. Wè sak nan vizaj mwen an? Se lapolis ki fè m mete l. Konprann sa m ap di w la byen. Wè sa k nan men m lan? Se pa volonte pa m ki fè k nan men m. Tande sa m di w la byen. Kidonk, kòm w ap santi w, ou gen frè, ou gen kouzen, ou gen fanmi. A vre, whatever fanmi w gen an. Yon polisye pa depi po! Li se yon fanmi devan w. Byen konprann ke gen moun ki nan lapolis se pou revanj pou yo ale, yo pa t konsa nan lapolis. Ou konprann sa m vle di w la? Exact. M demoutre w, m gen fanmi mwen. Si yon polisye pa di tiye w whatever fanmi mwen menm, fò m tire revanj. Men sa depan, men sa depan, sa depan de ki ak li poze an tou. Tande ban m di w sa byen m ap di w la. Wè tout, aprann sa byen. Wè tout nèg ki bandi, yo pa konsa yo bandi. Si w pa konn sa, m fè w konn sa. Kidonk. Ok, vrèman, ok, ok, m gen yon kesyon m ap lanse w. Vrèman bi ki fè ke ou ka arive chèf gang jodi an la, se kisa l ye egzakteman, bi an? Non monchè, negatif mwen, kesyon sa m pap janm ka reponn ou monchè, negatif. Men non, ou ka toujou reponn mwen paske ou di yon bagay la ki fò, ou di si ke, ou di si, ou di si ou ka kenbe yon zam jodi an la, se ke gen yon bi, gen yon bi byen detèmine, alò m ta vle ke ou pataje l avèk nou paske se ou menm ki vin avèk e. Tande, se m pa nan entèvyou ansanm avèw mwen, m pap janm ka reponn ou kesyon sa. Menm yon bandi ki menm jan avèm m pap janm ka reponn ou kesyon sa. Mesye, e Robinson. Robinson. Paske se li ki vin avèk apwòch la. Ya, mwen, Robinson. M konnen se mwen ki vin avèl menm, men m pap janm ka reponn ou. M konn, m te deja konnen se kesyon sa ou tap poze m tou. Robinson. M pral di yon bagay. Èske ou pa tande grenn mizik Izo fè a, Ann pran konsyans lan? Mesye, Izo di yon seri de pawòl nan mizik la, mesye. Poukisa nou pa pran konsyans, mesye? Menm pwòp Izo di yon seri de pawòl. Tande, ban m di yon bagay, men. E nan vilaj mwen ye, men. Sa w ap di mwen sa, si m pa tande mizik Izo fè a? M fè mizik tou, wi, men. Mesye, pran konsyans, mesye. Mesye, bay peyi yon chans, mesye. Peyi a, oh! Depi kilè w tande Vilaj de Dye fè yon zak, menn? Men, ok, ok, ban m di. Yo fè lapè, yo pa fè lapè vre. Gen ti vòlè ki nan lari. Pa men lè w ap di bagay la, Vilaj de Dye fè lapè. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Sa ka rive, sa ka rive pa gen yon ak nasyonal, men gen yon ak lokal ki fèt kanmenm. Yeah. Di m non. Non, sa ka rive, ou di pa gen zak ki fèt, sa ka rive pa gen zak ki fèt nasyonal, ke, ki pa pibliye, ok? Tande, tout machin pase alè, timoun al lekòl, tout moun, granmoun pase jan yo vle, pa gen anyen. Pa gen anyen k ap fèt. Tou dènyèman, le 6 la, le 7 la, nou t ap fete, tout moun t ap fete avè nou. Pa gen nan vilaj, bon m di w yon bagay, wè kisa nou met nan tèt nou? Nou toujou met nan tèt nou vilaj de Dye se yon simetyè, pa vre baz. Ou se yon moun, m se yon moun tou men nou gen kè, m gen kè. Moun ap kidnape moun. Ok, ban m poze yon kesyon. Ban m poze, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Èske toujou gen sitwayen pezib k ap viv anndan vilaj de Dye? Anndan vilaj de Dye, on dirè. Kijan, kijan w di? Èske toujou gen sitwayen pezib k ap viv anndan vilaj de Dye? Yeah man, tout moun ki te ale yo just antre ankò man. Wè m te moutre w, m di w, wè kleren sa? Yon timoun sot voye achte l pou mwen. Tande! Yon timoun mwen sot voye achte l pou mwen. Kleren sa, m te moutre w. Anndan vilaj pa gen anyen baz. Konprann? Gade, nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen sèl anndan vilaj. Nou pa bezwen sèl anndan vilaj. Ok, ok, ok. Ban m poze yon, ok, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon. Anndan vilaj pa gen anyen. Èske mwen menm antanke yon enkoni, èske m ka sikile anndan vilaj? Ou pap ka kriye a. Wap ka kriye a Èske, èske nèg pap fann tèt mwen? E pa vre, e pa vre. N ap fann tèt mwen. N ap di m se toutè, n ap di m se toutè. E pa vre, ban m di w yon bagay. Vòlè w pa menm. Kwaze avè m nan live, e pa vre? Mwen menm nan telefòn ou di a yo gen pat nan vilaj de Dye. Di men tout nèg yo Men èske m si, ok, men èske m sipoze fè sa? Tande sa m ap di w la. Ou sipoze fè l ou pa leve nan vilaj de Dye. Ou konprann? M sipoze fè l? Men non! Ya! Ou sipoze fè l. E si w ret nan vilaj? Ki antant pou vin fè nan vilaj? Ou konprann? Anben se sa m ap di w, se sa m ap di w, gen pwoblèm, toujou gen pwoblèm, paske m ta dwe sikile menm jan avèk tout lòt kote yo. Chè, vòlè sa yo, moun pa sipoze pale la avè yo, Banm di w yon bagay, banm di w yon bagay, tou dènyèman la, nou kenbe yon polisye, polisye sa konnen misye, poukisa nou pa tiye l? Nou te ka tiye l wi, paske lapè a nou vle tou. Fòk ou konprann sa tou. Men fòk gentan fè lapè a nan tèt ou avan tou wi. Banm di w, movèz ide ke w genyen ke w ap degaje yo pa rapò de akt ki poze yo, fòk ou ka retire yo dabò wi. Si w pa retire movèz ide yo, e kòmsi se lave men siye atè l ye wi. Baz, kote m ap pale avè w la, lakay mwen m ye la, e pa nan baz la m ye la non. Lakay mwen m ye la. Ok. Ou konprann? Tout bagay poze, moun nan just mete men mitan nan tèt li, vilaj de Dye se yon semetyè, depi lontan n ap fiziye l, n ap sesi, n ap, manti baz. Pa gen sa. Mwen, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, mwen m garanti w la, si m ta antre Vilaj de Dye kounya la, fanmi m ap tou konnen m pa egziste ankò ditou. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Ah. Sincèrement. Bon m di w, m pran egzanp lan, m di w, m pran egzanp lan klè ansanm avè w. E an ba yon motion avèk patnè, patnè, patnè ki te moute talè a ki te ap pran, ki te pè kòmsi l se bandi a. Misye genlè gon fristraksyon lakay li. Rikòs. Non, pa, non, ban m pale a misye klè. Ban m pale, tande, ban m pale a misye klè. W ap tande sa m ap di w la baz? Dimanch la nou gen yon polisye. Si ke nou pa vle lapè a, ou panse ke misye ta viv toujou? Misye pa ta viv. Ou konn kisa misye di nou? Li di konsa, li gen madanm, pitit, li montre nou foto, li montre tout bagay nèt. Ou konn kisa nou fè? Nou ba misye kòb, li ale. Si ke nou pat bezwen lapè a, pa bliye ke pa sèl nou menm ki bandi Ayiti, pa sèl nou menm ki kap fè mal. Ou konn sa m vle di w la? Nou ba misye kòb, li vire do l ale. Wè jounen jodi a la, tande, jounen jodi a la, yo pral voye polisye a vin nan gè ansanm avè nou. Ou panse polisye a nou pap tiye l? N ap tiye l nan gè. Men lè nou kenbe anfas nou, nou pa gen anyen pou n fè l. Ok, ban m di w, ban m, ok, ban m poze yon kesyon. E, èske ou menm ou ta vle yon Ayiti meyè, pa vre? Bon, chak jou monchè. Bon, e sa nou bezwen. E sa fè nou fè lapè a. Ok, ou gen yon mask. Tande, ban m di w. Ou konn abiye byen fre, baz. Ou konn abiye byen fre, m santi bon. Fòm kagoule, ou konn sa, moun ta renmen wè esklav m ye, menn. Ban m di w, èske ou pa ta renmen tire bagay sa yon jou tou? Chak jou monchè. Ok, ban m di w. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. M pral di w yon grenn bagay ki trè fò. Ok? Pa gen san sakrifis. Pataje live la, pataje live la, tape, tape, tape. Sakrifiye tèt ou. Ok? Ankò sa. M pa vle sa w di a byen non men. Fòk ou aksepte. Ban m di w. Sakrifis. Frè, entènèt ou pa bon non. Bon. Entènèt mwen genlè tonbe. Epi, epi lò, lò, epi lò, lò y al fè operasyon, yo kouri wi. Yo kouri wi. Yo pa kouri vre monchè. Kòman fè nou toujou tonbe mesye? Sak pase? Eske se nan tèt nou? Bandi yo toujou, bandi yo toujou tonbe. Nou toujou vini yo atè. Se vre. Ap vin di lapolis se poul. Ki lapolis ki poul? Depi lè yo lè yo nan mouda lòt kouri. Sa gen poul fini mesye. Mesye. Mwen, se youn nan bagay ke m ta swete. Paske m ta renmen sikile. M ta renmen sikile Pòtoprens mesye. Paske e m bezwen kontinye avèk etid mwen. M bezwen jere tout bagay sa yo. Bay, bay peyi, jis bay peyi yon chans. Mesye wè kòman n ap viv? Jis fè yon dezame, Jis fè yon jis fè yon dezarmeman swa menm. Ok. Epi bon bagay tou, wè kòman n ap viv mesye, n ap viv byen. Kòman nou santi nou? Kòman nou santi tankou lè malere ap soufri bagay sa ap kriye mesye? Kòman nou santi nou mesye lè malere ap kriye? Wè kay yo, tout se kay kidnapin. Se kay kidnapin. Kòb kidnapin. Banm di yon bagay, wè chak moun ki mouri, kèm fè mal jan kèw fè w mal la. Ou pral di manti m fè? Bon e nou k tiye yo. Sa m di w la. Ah, ou menm e ti poul ou ye, m pap pale avè w. Ou menm e ti poul ou ye. Si m di w, si m di w m ap vin dèyè w demen maten, w ap kouri. M pap jwenn. E ti poul ou ye, m pap pale avè w. Lapolis pa janm kouri anba bandi menn. Lapolis pa janm kouri anba. Se vre? Non. Bon, nou toujou ap mande padon. Nou toujou ap mande padon. Pwoblèm nan. Pwoblèm nan mesye. Mesye, sa fè mal mesye. Pa bliye sa, pa bliye sa w di. Pa bliye sa w di Robinson. Pa bliye sa w di. Wè, polis la m ap pale avè w, m ap pale avè w. Wè, lòt jou la, gon operasyon ki fèt kote m ye a nan Petranje. Gon grenn bandi, misye tèlman, yon move grenn bandi nan blòk la menm. Ou wè sa polis yo fè? Yo met 2 elikoptè anlè, anlè a, epi yo met, yo met zòn nan nan mitan. Wè nèg yo tande boule mesye yo pran mesye menm. Yo pran grenn bandi a. Polis isi pa nan kaka patnè. Peyi etranje pa nan kaka menm. Humm ebyen se leta, se leta a, se gouvènman, se yo ki nan ki nan gang a nèg yo, kap ba nèg yo zam. Robinson, Robinson, mesye, e a sèl ou menm sèlman non Robinson, mesye, panse a peyi, panse a lakay non, se la, se la nou fèt, la nou grandi mesye, la nou soti nan peyi a soti mesye, nan Bay peyi yon chans mesye. Robinson, Robinson gon kesyon pou ou. Nèg ki bò ye? Robenson. Ou pa fè, ou pa, ou pa nèg Vilaj de Dye vrèman. Non. Se lè w fèt, se lè w leve, se la desandan w ye? La m fèt, la m grandi, la m fè tout bagay mwen. Se la manman w fèt tou, se la papa w grandi, tout bagay. Tout bagay nèt baz. Ya, m ap kenbe zam depi a 15 an baz. Depi a 15 an. Men vrèman fil Men vrèman fil dide ki fè w kenbe zam a 15 an sa, kisa li ye egzakteman? Bay misye yon mosyon non mesye apre sa sa. Tèt chaje. Yeah. Bann bay misye yon mosyon patnè k fèk monte a. Ok ok ret konfyan ret konfyan ou kapab wi. Yeah yeah mesye. E mwen menm entèvansyon pa m se. Entèvansyon pa m se pou se pou Robenson. Byen ke mwen byen ke kòmsi m tande polisye a pale, m tande tout lòt moun, mwen menm a vrè di m pa ka pwoblèm pwoblèm bandi, bandi nan peyi a li yon pwoblèm tou. Men polisye laplipa ladan yo yo konn yo yo pwoblèm tou. Paske mwen menm m sibi ni bò pa bandi ni bò pa polisye. Wè sa m di w mwen m pa viv Ayiti men avan m kite Ayiti m sibi ni anba men bandi ni anba men lapolis. M sibi anba men lapolis se ke m te konn fè trafik moto. Gen yon polisye pandan m te yon demwazèl dèyè m epi li chwazi kòmsi bon m pa konn si se fanm nan li te renmen li chwazi kòmsi li li la fòt chèk pwent byen ke kòmsi li tcheke m tout bagay mwen oke. Li chwazi fè m abi, li pa ban m kou, men so li sezi kle moto m atestan ke l di m l ap travay nan yon kafou pou kò l, m pa gen dwa pa avanse sou li, bagay sa yo. Bon, sa pa t fè m plezi. Men bò kote bandi, m raple m pandan m pral Tigwav, m ap pase Matisan, m raple m e nèg yo kenbe m, yo fouye m, yo pran tout afè m. Sof ke nan mitan bandi yo, genyen ladan yo ki gen bon kè, ki fè m pa t mouri jou sa, paske genyen nan yo ki di kite m ale, yo te pran moto m, e gen youn nan yo ki te di bay misye moto a. Sa vle di, jou sa m te pèdi tout afè m, e te pi move moman m te ka pase nan vi m, dè ke apre sa m te jis chwazi bay vag, m kite peyi a, m vann motosiklèt mwen, bay sa yo, m vin antre Brezil. Men mwen menm, sa m ka di mesye, m panse ke s on pwoblèm konsyans peyi a genyen. Ni bò kote bandi, ni bò kote lapolis. Loni, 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 Loni. Pataje live la Loni. Depi ke nou mete, nou mete, yo mete tèt, tèt, m pa di pou lapolis met tèt li ansanm ak bandi pou fè yon bagay non. Men m panse bandi an li menm tou l ka depoze zam. Polisye a li menm tou, gen abi yo fè nan lari a yo pa sipoze fè yo tou. Mwen sa m te ka di sèlman. Menm ke, menm ke pa la pou ta di l. Menm ke ou ta gen yon bagay pou ta di, pa la pou ta di l. Nan pami vòlè sa yo. Ok zanmi m. Ou konprann se sa k ap degaje la wi. Oblije se m sibi anba men nou tou lè 2 mwen menm. Mwen menm ayisyen men m sibi anba men nou tou lè 2. Danje a, danje a, danje a, danje a. E M renmen kòmsi lè lòske e w ap di yon bagay epi ou jis fè yon sitasyon olye ke e ou jeneralize l paske lè w di nan pami vòlè sa yo mwen menm kòmsi mwen enkli ladann tou. Non, non, eskize m wi, eskize m patwon, eskize m. Non, ou pa nan bagay sa yo, ou pa nan bagay, non, non, nou pa nan bagay sa yo. Ok, nou pa nan bagay sa yo. E, men e de vòlè sa yo k anlè a. Oh, brother. Tèt chaje. Ki jan misye pa respekte? Yo, e mèt cho m ye bro, mèt cho bro, m fè cho pou tout moun. Non. Sèl masisi Ok, poukisa, poukisa, ok. Vòlè sa, vòlè sa gen kagoul la. Epi, epi, yo pa al pou yo kouri. Yo pa al pou yo kouri. Tèt yo n ap kouri. Mesye, sa pou l fini, sa gen pou l fini. Operasyon Vitelòm nan n ap fè, y ap rive sou nou. Sa gen pou l fini, mesye. Sof ke m konn on jou, on jou kanmenm, menm lè pitit mwen pa wè chanjman an, men m konnen pitit pitit mwen ap wè chanjman kanmenm. Yeah, yeah, sa gen pou l fini. Kijan yo bezwen? E jan polis la di an, mwen menm. Ah, mesye, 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 ban m di nou yon bagay mesye, nou pa ka inonde yon, ban m di w, se tout, se tout yon, ban m di w, Se tout, se tout yon gran, gran depatman ke nou, kòm te ka di sa, nou inonde wi mesye. Tout sid la wi. Gran sid la mesye. Oh mesye, an nou swiv mesye. Kalkile w, ok, an nou fè yon kalkil. Ban m di w, gran sid yo, gran sid lan la mesye. Pou yon moun achte yon ti vè diri mesye, fòk li bezwen 30 dola wi. 30 dola. Hein? Li pa bon mesye, li pa bon. Poukisa yo fèmen kò yo nan manje diri pandan nou pa pwodui diri a, nou pa fè diri a? Poukisa yo pa manje vye bannann yo, pa manje vye pitimi yo, vye mayi moulen yo, sa yo fè a? Poukisa y ap konplike tèt yo konsa? An Chin, an Chin, an Chin moun yo gon kilti, yo gon bagay yo manje. Yo gon bagay yo manje menm. Ayiti nou gon bagay nou manje, poukisa nou pa manje sa nou manje a? Ok, ban m di w, ok, ban m di w, ok. E vye mazonbèl nou te konn manje, e vye yanm nou. E vye grenn yanm nou, e vye lam nou te konn manje. Kounya la nou tèlman konplekse kò nou, nou fè Ban m di w yon bagay ki senp. Nou fè Sendomeng ap ri sou nou. Non, non. Nou pa vle manje. Ban m di w yon bagay ki senp. Ban m di w yon bagay ki senp. Wè pou w kiltive tè lan, w ap fòk ou gen mwayen nan men w. Ok? Fòk ou gen mwayen pou w kiltive tè lan. Kalkile w, lè andeyò, lè yon nèg ap travay yon tè, lè yon sitwayen ap travay, ap travay tè, mesye, fòk li gen kòb nan men l. Pafwa, nèg la se bòs mason li ye, pafwa, nèg sa se yon karelè li ye, èske w konprann? Fòk dyaspora rantre pou l jwenn djòb e pou l ka envesti nan tè an. Men, vizavi de jan nèg sa yo bloke sid lan la, kòman w panse nèg, kòman w panse moun lan li pral li pral jwenn mwayen disponib vrèman pou l ke l kiltive tè lan? Li p ap kapab. Èske w konprann? Li p ap kapab vrèman. On peyi nèg yo Paske, ban m di w, ou wè si gran sid. Nèg ki fenk moute a pale. Amos. Ou ka pale monchè. Ti nèg anba a, men m pa renmen sa nèg yo ap fè anba a. Nèg yo enpeche peyi a mache men. Mwen menm, si m di sa, m pa pou bandi. E m pap janm pou bandi nan vi pa m. Paske m gen anpil tan deyò e bandi k fè m pa ka antre nan peyi. Se vre, mizè an, mizè an pa dous, mizè pa dous. Men tout moun ki nan mizè nan peyi an. Apa de nèg anlè yo, bagay sa yo, nèg gran nèg yo, ti gran nèg yo gen mwayen. Men apre sa, tout moun ki rete Matisan, Kafou, e Vilaj de Dye, tout yo nan mizè. Men poukisa tout pa kenbe zam? Poukisa se yon enpe nan yo ki chwazi kenbe zam yo? Menm lè m konnen nèg ki sou pouvwa yo, yo pi bandi ke nèg yo bay zam yo wi. Paske yo menm ki koz nèg sa yo kenbe zam yo wi. Men pwoblèm mwen gen avèk bandi yo, pi gwo pwoblèm m gen a bandi yo, se paske se e ti malere yo, yo atake. Yo pa janm atake gran nèg yo. Wap byen pale la. Mwen si wè nèg yo wè menm bandi yo, m te ka kanpe kote yo. Si yo ta atake nèg ki gen mwayen yo, gran nèg yo. Men ti malere yo, e manman m, se frè m, se sè m yo k ap mouri anba, zanmi m yo. Se yo menm, e malere yo ye tou. Yo ta chwazi kenbe zam nan tou. E si se konsa nèg yo ap fè, gon lè k ap rive, tout moun ap chwazi kenbe zam. Tout moun nèt. Menm mwen menm m ap desann anba m al Non, nou p ap di sa. Nou p ap di tout, nou p ap di tout moun paske, ban m di w, la doctrine de nèg sa yo, ban m di w, Ban m di w yon bagay, nou p ap jeneralize l. Mwen menm m s on jèn, ok. M pa bezwen di ki bò m ap viv, men m s on jèn. Mwen menm, m pa ka kenbe zam paske m kwè nan travay, ok. Paske lòske yon nèg kenbe yon zam, gen nèg ki pa vle swe, gen nèg ki pa vle travay vrèman. Ok gen nèg se sa. Mesye se bèl bagay wi lòske ou konnen ou fon kòb avèk swe nan fon w ou fè sa w vle avèl. Men olye ke son moun ou anlve. Lajan sa lajan vòlè li. Tankou nèg sa kap bwè la. Se lajan lòske lòske lajan pap rete vrèman. Ou vle lajan? Ou vle lajan map baw lajan wi ou vle lajan? Bon. Paske banm di w, banm di w sak pwoblèm nan, banm di w sak pwoblèm nan. Se pandan ke lajan nèg la fini, si l fè kòb pou on mwa, pandan mwa sa, kòb la, li gentan boule kòb la nan on senp ti moman, l oblije antre nan anlve lòt moun toujou. Se on kriz ki pap janm fini. Ou wè toutotan nou razè, toutotan nou razè, nou pap janm pa anlve moun. N ap toujou anlve moun. Toutotan razè egziste, Nèg y ap toujou pran moun. Nèg sa y ap toujou pran moun, y ap toujou. Se serye, se serye. Non, non, non. Paske se sa ou pran, tande, se yon metye ke ou pran, se yon metye ke ou adopte, ok? Frè, ou konn ki pwoblèm m gen a bandi Ayiti? Yo enpeche moun fonksyone. Nan peyi etranje, bandi pa enpeche moun fonksyone. Ayiti enpeche w fonksyone, yo bloke wout, yo bloke sesi, yo bloke sela, y ap fouye machin. Peyi etranje pa konsa. Se Ayiti m tande mwen, mwen menm, mwen menm m ap viv nan peyi etranje men m pa wè yon bandi enpeche moun fonksyone. Kounya pou yon bandi pral di m oh wi li fè lapè, li sesi, li sela. Nou poko razè, nou fè lajan pou 1 an, kou 1 an fini, 1 an fini nou kòmanse anlve moun ankò, se sa li ye mesye, se yon bagay ki senp. Ok, banm di yon bagay byen san Men yo gen pou yo mouri. Pela, yo pela, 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 m pale a misye. Banm di yon bagay byen. Ou menm ki pa viv Ayiti a, lè m rele w, lè m di w m razè, ou pa pran kò ban m wi. Ou pa konn sa. Yo bro. Peter. Non, sa ka rive, m kapab. Non, m kapab, sa ka rive, sa ka rive. Lapè pou nou ankò monchè. Nou pa nan bagay kidnapin sa monchè. Ou pa kòman vil la te di fè lapè. Nou silans, n ap toujou Ok, banm di w, ok, banm di w bagay, banm di w bagay. Ki, èske w kreye, banm di w, èske w kreye, èske w kreye anndan Vilaj de Dye? Kisa w kreye anndan Vilaj de Dye? Kòm an tèm de ekòl pwofesyonèl, tou sa. Kisa w kreye pou ti jèn k ap vini, k ap viv anndan vilaj? Paske w di m, m sot poze w kesyon talè a, ou di m gen sitwayen pezib, ok? Donk, antanke, gen ti jèn k ap, k ap nan Vilaj de Dye, kisa w kreye pou yo egzakteman pou yo viv, pou yo pa kenbe zam? Non monchè, nou pa fè moun kenbe zam non men. Si te pou sa, men si te pou sa. Non, kisa w kreye pou yo ka, pou yo pa gen menm ide a? Paske ban m di w, ou wè yon timoun, m ap ba w yon timoun, lòske w gen yon timoun w ap leve, ou wè si w abitye di betiz nan fwaye a oubyen nan fanmi an, l ap tonbe di betiz tou, l ap maledve tou. Èske w konprann sa m vle di w la? Men si timoun lan wè ou saj, l ap leve saj parèy jou. Men ou menm zam anndan an, èske ou menm ou kreye lòt aktivite pou yo, ok? Sa gen pou l fini, Izo. Sa gen pou l fini. Yo, lè w di pou kreye a, mwen m son timoun tou wi. Tou ye, èske w konprann? Yo m son timoun tou wi men. Lè w di pou n kreye a, m son timoun tou wi men. M dakò ak ou. Ou ka toujou. Ok, ki laj ou t ap ban m? Izo vòlè. Mwen menm. Ki laj ou t ap ban m? Se bon, mwen menm, m pa pral antre la. M pa pral, m pa pral rive jiske la. Non, ou mèt ban m yon laj, ou mèt ban m yon laj. M p ap rive jiske la. Ou mèt ban m yon laj. Nèg sa yo pa moun pou yo pale avè yo menn. De 0 a 100 tan. De 0 a 100 tan. Ki a 15 an w ap vòlè? Ou nan nenpòt 35 an la? Lisyèn, Lisyèn, Lisyèn on love cheri. Yo, banm di yon bagay byen, wè laj mwen menn, e 25 an m gen demen. Moun ki pi gran nan baz la, konn ki laj li gen menn, e 30 an l gen demen. M pap di w ankò. Moun ki pi gran nan baz la li gen 30 an. M gen 25 an menn. Tèt chaje. 25 an. Hum. Ok, banm di w, banm di w, banm di w. Mwen menm m pap pale an tèm de laj bagay sa yo. Ok, n ap pale de ide k ap degaje an. Kisa w genyen kòm pwojè? Paske banm di w, ou menm la, ou ka devlope, ou ka devlope Matisan kote w ye a wi. Men fò w gen bòn ide. Ou ka, ou. M gen moun sou tèt mwen, m pa ka fè sa. Ou gen mwayen, ou gen mwayen nan men w pou sa. Ou ka kreye. Ki mwayen m gen sa baz? Ki mwayen m gen an? Ban m di w, ok, ok, ban m di w. Èske, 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 èske Matisan, èske, ekskize, èske majistra ki te gen Matisan, èske l toujou la? L ap toujou, li toujou ap viv anndan Matisan? Yes, Izo? Se li majistra Matisan, pa vre? Yeah. Izo ki majistra? Non monchè, kòman Izo? Sa w di konsa? Sa w di konsa? Kilè, m ap bwè, kilè misye Mwen m poze w majistra. Non, Matisan, majistra Matisan, èske l ap viv anndan Matisan? Wi, misye la wi men. E pa dezè. Majistra nan vòlè menm jan avè l. Kisa? Majistra ap vòlè menm jan avè nou. Li ka ret Matisan tou. Yo, yo, frè, Ayiti wap viv piti, pa pale konsa paske. E manti monchè, se pa ka fè moun nan. Ok. Mwen renmen sa, mwen renmen lè nap pale konsa. Polisye ap pwoteje w bòdè, wè polisye ap pwoteje w. Sa vle di bòdè. Konnen konnen nèg sa yo, ay vòlè yo ye, gang yo ye, Ayiti wap viv. Pa pale konsa. Pa bezwen, pa bezwen pè mwen monchè. Bon ok, se yon nèg wap fout tou mwen. Bon misye banm di nou bagay, banm tou di nou sa. Wè anndan vil la Dedye, ou pa bezwen met anyen nan tèt ou, pa gen anndan vil la Dedye. Ou wè sa m di nou an? Anndan vil la Dedye pa gen. Wè, imajine la, m di w sa ankò, m lakay mwen la, tout nèg yo lakay yo. Si te gen yon bagay, ou pa t ap jwenn mwen nan live ansanm avè w. Okipe yo. Se sa gen pou l fini mesye. Sa gen pou l fini mesye. Nèg la pa di nou se izo nap di se izo. Anndan vilaj. Vilaj gen pou l eksploze, yo gen pou lage yon bonm ladann, tout moun mouri ladann nèt. Klè. Wi. Bon koute sa misye, koute sa misye ap mande pou yon peyi. Vilaj Yeah, sa se rèv pa m. E rèv pa m. Mwen, se sèl, sèl bagay m konnen, sèl bagay m konnen, vilaj pap ret konsa. E rezo, rezo Mesye, banm, banm di nou yon bagay mesye. E nou kap chanje vilaj, e pa polis. A kisa w pral chanje la? Mesye, gen yon operasyon yo voye n al fè mesye. Kan nou rive mesye, kan nou prèske rive, ou tande yo di w tounen, tounen fè bak wi. Nou tap gentan fin a nèg yo deja wi. Gen bagay m pa ka pale nan live la. Nèg yo pa gen anyen sou yo vre, nèg yo ap pran pòz yo Men se ti bagay sa yo, wè banm di nou yon bagay tou. Map di w yon bagay, wap wè lè, wè mesye, banm di w yon bagay kòmandan. Wè lè, wè lè yo voye w al fè, paske banm di w, m renmen lòd la, m renmen lè lòske yo pase w lòd e m dakò avè w. Men wap wè lè yo, lè yo bezwen fè kòve yo pou yo voye nèg yo al mouri an, yo jis kite nèg yo ale wi. Yo pa di yo tounen non. Lè yo, lè yo konnen se kondisyon yo pase pou nèg yo al mouri an wi. Wi. Èske w konprann sa m vle di w la? Ann bay, ann bay, ann bay e bès, bès kisa, bès, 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 bès la. Bès ofisyo. Bès ofisyo. N ap ba misye yon mosyon. M pa konn konbyen tan w gen depi w ap swiv live la fanmi. Yo. Gon bri la, gon bri la mesye. Yeah, m santi gon bri, gon feedback mesye. Patnè a. Patnè a. Ya sa se ok li fini. Bès lo, bès lo, bès lo. Yeah. Yeah. Ok, wi, li retounen ankò ok. Li la, li la, e lòt patnè ki vin. Ou mèt pale Bèslo. Bèslo Ficho. Non n alèz, n alèz. M ap swiv la, m t ap swiv live la la, e n ap pale, e paske jan peyi a prale la, se yon tèt ansanm pou n mete, alò, nou pa tèlman ka, nou pa vrèman ka pou pale nèg yo k ap fè yon seri de zak ki pa bon mal, paske se dirijan yo menm ki kowonpi yo. Gen anpil jèn ki te ka menm jan avè nou, ki te ka swa kenbe yon bwa mikwo oubyen fè yon lòt travay, men malerezman, yo jwenn de dirijan ki itilize yo mal kounye a ki vin fè yo devni yon sispèk nan sosyete a. Men se pa sa, rèv yo pa t sa vrèman vre, ou pa konprann. Gen anpil jèn ki lage nan. Se yon mank dedikasyon li ye tou ok se pa tout moun ou ki te oryante w. M ap ba nou ti avèti, m ap avèti nou wi, Li 50 la, li minwi 50 la, apre 10 minit, I'm sorry, m prale, m pral dòmi, m pral repoze, yon bagay konsa l ye. Ou mèt pale. Wi se sa wi menn pase a di gen moun ki pap kite zanmi enfliyanse yo oubyen yon moun enfliyanse yo nan zak ki pa bon men se konsa lè ke ou pa vrèman ka kontwole tèt ou yo itilize w mal ou konprann. Anpil jèn ki te ka itil peyi a menn. Ou konprann? Anpil jèn ki te ka itil peyi a, men malerezman, yo mal, yo fè move chemen an. Ou konprann? M konprann sa w di a. Yeah. Yon jèn 25 an, 25 an, e, yo, se laj ou te fè anpil bagay pou peyi w menn, ou konprann? Ou te ka enjenyè, ou te ka doktè, ou te ka tou menn, ou te ka tou men, waw. Bon, sa pi bon pou yo, sa pi bon pou yo. Bon, lè a pi bon pou yo. Le problème c'est le problème c'est que nèg la lap viv vrèman lap bwè lap manje men li gon li gon kalkil lap fè a chak fwa chak lèl pral dòmi li gon kalkil èske demen si Dye ve m pap mouri èske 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 pap fann tèt no poukisa m oblije viv konsa. Banm di w yon bagay tande sa map di w la byen kijan wap santi w ou abiye byen fre a vre ou santi bon. Tande m, ou abiye byen fre, ou santi bon, e ou pa mete yon kagoul nan vizaj ou. Kòman w ap santi w? Ou abiye byen fre, anhan. Ou santi bon, ou trè rilaks ou, jean ou byen sere sou ou, bèl ti mayo senp ou sou ou, e ou pral soti nan lari ou di a fò kagoule, kòman w ap santi w? Men e pa moun ki mete nan sitiyasyon an non, se nou ki met tèt nou wi. Non, a, Polisye a, epa, m poko ap pale avèw, tande, m pale avè misye. Ou wè tout sa misye pral di m yo, e konsa mwen m pral ye tou mwen. E konsa m santi m tou. Jis m demoutre w wi. So, sak nan vizaj mwen, epa mwen ki deside mete l mesye, m di nou sa, epa mwen ki deside l. Ou konn sa m vle di w la, mwen menm m kenbe zam, m pa ka ret konsa, pou yon polisye pa epi bo, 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 bo. M gen zam nan men m tou frè m. Ou konn sa m vle di w la? Ou pa gen dwa rale l. Fò la legal. Fò la pa legal. Banm di w yon bagay. Banm. Se pa gen bon entènèt. Entènèt misye pa bon. Y ap fè plan 9 goud. Ti gwo vin voye plis pou nèg la. Ok. Ou son polisye pou sa w pa met entènèt pou li. Li kraze brize w vle. Pou bandi ap mouri. E sa w vle, pa vre? Bon ou menm kap fè lajan kidnapin, lajan vòlè, lajan gang. Depi kilè m fè lajan kidnapin mwen menm? Depi kilè? M pa, wè m demoutre w. M pa fè, m pa fè kidnapin, nou pa fè kidnapin, m pa gen lajan. Si m te gen lajan ayisyen m tap di w, pa se ameriken m gen. Si w di m ou grangou la m ap voye kòb ba w. Kòm mwen abitye konn ban nou deja. Konn sa. E bann ti chen. Bann ti vòlè. M pa konn pou lòt polisye, mwen m pa konsa vòlè. Bon e nou tout ki menm jan. E nou tout ki menm jan. Ou pa derespektan men se polisye ki pa fè respè tèt yo. Kisa? Kòman nou pa nou ki tèt nou respekte a? Bon lè nou kenbe nou andan vil la e pa nou nap mande, nou gen madanm nou gen pitit. Paske nèg sa, se paske, se paske Robenson la ki fèl kagoule ok paske ou pa gen kran si w te gen kran ou dwe kanpe dèyè sa w fè an ou konnen w se bandi avili avili tèt ou demontre sa w ye an dirèkteman. Se vre? Ok men sa map fè pou ou. Paske mwen menm si m te bandi si m te bandi map afiche m. Ok men sa map fè pou ou. Konn kisa map fè pou ou? Apa w rete envizib anba nan live la. Wè se sa m wè la wi. Wi a wi a. Ok banm di misye yon bagay. Wi a wi a. Wap tande m? Yeah. Men sa map fè pou ou. Si w bezwen wè vizaj mwen, di m kote w ye epi map rive sou w pou wap wè vizaj mwen. Yo yap pè yo vòlè. Di m. M pap gen kenn pwoblèm. M ap vini sou ou san kagoul. Ou konprann sa m vle di w la? Epi sa w pral tire sou mwen, m ap demontre w m pap pran ladan l, m pap pran anyen ladan l. Li pap ka fè m anyen. M ap pati san kagoul sou ou epi w ap wè vizaj m. Epi mwen k ap di. M pa gen anyen m pral tire sou ou. Non, whatever, whatever sa w gen an. Ou konprann? M pa gen anyen, m pral tire sou ou. Mesye fèm kòlè se pa sou moun. Bon polisye sa. Apa misye. Men misye fè m renmen l wi. Wè menm si m ta wè nou ansanm avè w m pap fize w. Wè m toujou di w sa. M pap fize w tande. M pap fè w anyen. Non, vòlè pa sipoze sou moun konsa. Enben ok. Vòlè. Misye sèlman ou pa saj non, ou pa saj non bòdè. Ou konn sa k deranje m antanke polisye? Ou monte sou yon live ou jwenn m ap fè yon live, ou pa ka kouri sipoze vin di m se bandi bòdè. M fè live kòmsi menn pou m satisfè tout moun menn. Sèl masisi m pap satisfè nan live mwen menm. M pat konnen menn, m pat konnen, m pat konnen. Ban m di w yon bagay, wè ou se yon polisye, m ap di w sa jodi a, wè nou se yon polisye, nou tout se ti poul nou ye. E ti poul. Wè lè m wè nou, e gren m gren dan ansanm avè nou, m ap fè sèlfi avè nou. Pandan 2 men nou koupe, 2 pye nou koupe. M ap fè sèlfi avè nou konsa. M ap vire avè l konsa. Epi m lage sou entènèt la. Sa son plezi pou ou? Èske w panse sa son plezi pou ou? Bon, se sa yo renmen. Sa e plezi w. Se nan sa w kwè. Se sa w renmen. Se sa yo renmen. Se li yo renmen. E peyi nou n ap sèvi. Peyi nou n ap sèvi. Bon nou menm nou pa fè lapè. E vòlè nou ye. Banm diw, e ou menm, e ou menm, kòman, kòman w panse ou menm ou ka ye? Kòmsi, lòske ou rive nan moman, nan dènye jou pa w la, kòman w panse ou ka ye ou menm? Yo, brother banm di w yon bagay, si m gen pou m kite Ayiti jodi a la, m ap kite l wi. Ki bò w pral kite Ayiti sa a? Kote w ap pase? Oh, kòman, kòman m ap pase? Nan avyon? Kòman m ap pase? Atè m ap pase? Avyon ap desann vilaj. Ah ok. Wap konprann tout bagay. Wap konprann tout bagay zanmi. Pa gen pwoblèm. Wap konprann tout bagay. Lè w ap kite l la bòdè, wa fè m konnen. Non, oh, kòman m pral fè w konnen an? Non, mwen negatif monchè. Kòman m pral fè w konnen an? Yo, ban m di w menn. Mezanmi moun kap rele yo m pap pran nou ankò paske m pral ale. Ban m di w yon bagay. Daprè w menm la ou panse gen nan nou k prale Sendomeng? Kòmandan m pap ka pran w ankò kòmandan m pral ale. Non mèt pran misye, pran misye, pran misye, pran misye. Non m pral ale. Ki bò w ale? Ou pase Sendomeng? M pral dòmi monchè. Ban m di w yon bagay. Daprè w menm ou panse. Demen m ap fè live la. Repran polis, pran polis. Non m pral dòmi monchè. Oh demen demen n ap fè live la monchè. Demen m ap fè live avèk 9 è. Te mande moun yo èske yo dakò m fè live la demen. Èske nou dakò m fè live la demen mezanmi a 9 è? Si nou dakò, leve yon dwèt anlè pou m konnen. Paske m pa renmen lè m ap live kòmsi pa gen moun. Si nou dakò m fè live la demen, di m. Yon dwèt anlè chak moun, si n dakò. A 9 è. Yeah. Yo, mwen m pa gen pwoblèm ak lapolis non. M pa gen pwoblèm ak lapolis non. E lè w atake nou, ou konprann, depi w atake nou, w ap jwenn. Men jiska prezan la, vil la te di fè lapè, baz. Men, ban m di w, gon bagay, se yon fòs legal li ye, li ka toujou atake w, paske depi w ap kreye pwoblèm nan, paske li la pou sa, ok? Ok, m pa gen pwoblèm li la pou sa. Men si ke li gen zam nan men l, men m pa ka aksepte pou li fiziye m non baz. M dakò avè w, pa gen moun, ban m di w, pa gon moun, pa gon moun ki gon baton nan men l k ap aksepte pran kou. Ok? Men, se si w pa antò. Padon? Nou menm bandi, nou menm bandi vil a de Dye, nou pa nan tò non. Demen si Bondye vle, demen tout moun, demen tout moun. Nou pa janm antò. Ou konn, ban m di w, Konn sa fè m di w sa? Paske nou pa janm chache diskisyon, nou pa janm chache zen. Se sa k fè nou pa janm antò. Nou chita lakay nou, n ap bwè kleren, n ap rale ouka nou, epi nou poze. Demen tout moun, demen, demen, demen. Demen. Men ban m di w yon bagay, kòman w santi w tou? Vil a de Dye pa fè moun anyen. Abòne, abòne, tout moun ki poko abòne yo.